Bonjour, bonswa la fanmi, kòman nou ye? Jodi a, pou yon lòt fwa ankò, nou antre lakay ou avèk emisyon Tan Lib. Tan Lib, pa bliye se yon emisyon ki fèt non diskriminasyon. Li bon pou pi piti yo e menm pou pi gran yo. Se yon emisyon ki la pou fòme w e pou enfòme w. Ebyen, san nou pa pran anpil tan, jodi a n ap di w nou gen yon jèn komedyen avè nou. Ou ta renmen konn kiyès? Mwen menm tou m ta renmen konn kiyès. Ebyen, avan nou al wè kiyès, ann remèsye sponsò yo. N ap tounen. Mezanmi, jodi a m gen bò kote m Metellus Davidson. Ou konn non sa? Non, m pa kwè. Ebyen si w poko konnen l, m ap di w jodi a m gen avè m Ti Koka Fils. Zanmi m, kòman nou ye? Nou anfòm la, gras a Dye nou la nan kay la la, nou nan tan lib. Pa bliye tan lib ap fè yon travay serye, mwen tou pwofite ba w love la, paske m renmen travay la, e n ap kontinye pou n al pi devan. Alèz. Ebyen, e jan nou sot di l, se Davidson Metellus di. Ti Koka Fils aka Bouzen Nego. Bouzen! Ti Koka, pandan w pale de Bouzen Nego, ki kote non sa sòti? Bouzen Nego, e se yon slogan ke mwen jwenn pandan ke m t ap fè yon remix pou Zo Manno. E otomatikman, ou konnen menm mwen, m se yon nèg ki renmen di medam yo ap kouche m, yo abize m. Epi tou pandan m pral kòmanse remix la, m di, Bouzen Nego! Anwa! Kounye a tout rès videyo m vin ap fè, m konn bliye di Bouzen Nego a, se moun nan kòmantè k ap di m, yo, Ti Koka Fils, ou pa di Bouzen Nego non, li pa bon. M di, a, enben, refè l. Kounye a m di, bon, m pral kontinye frape Bouzen Nego a nèt. M p ap janm ba l vag, epi sa vin tounen yon slogan, tout moun ap pale de li e m oblije frape l nèt, Bouzen Nego. Bouzen Nego. Ok. Ebyen, Ti Koka, jan w eksplike nou an la, e Bouzen Nego a sòti, se apati de yon slogan. Yon slogan kote ke nou menm tou, n ap swiv ou, nou wè ke ou vann Bouzen Nego a yon lòt fason. Donk, fason ou vann li, se pa rapò a jan medam yo ap kouche w, fason fasil. Eksplike nou non, kòman sa ye ant ou menm a medam yo? Bon, e se yon bagay ki vrèman trajik. Ou wè pandan m ap pale de sa, m vin pa twò kontan paske m soufri. Ou soufri. M soufri e jiskaprezan la si m pa t gen mayo sou mwen, w te ka wè mak yo nan po do m. Lè medam yo griji po do m sou gravye, yo abize m. M tris anpil paske dèfwa yo konn menm kouche m, yo pa menm ban m kòb pou m al lakay mwen, dèfwa se 100 goud moto. Pa kriye Ti Koka, Ti Koka pa kriye. M pap kriye, m gen fòs. M se yon nèg ki pwisan. Ok. Men m ap kenbe e m ap kontinye paske mwen renmen sa. Mwen renmen lè medam yo ap kouche m, gen ki di ap ban m pizza, yo ban m pate, men m se yon bouzen ki visye. Ou visye. M pa difisil e mwen renmen lè y ap abize m pou yo ban m souflèt tou. Sa vin fè ke m se yon nèg, m santi ke m vrèman malad, m pa konn si se lwa k fè m sa. M renmen lè medam yo di, fèmen dan w. M dous. M dous. M renmen sa. Yow, Ti Koka. Mezanmi, Ti Koka ap kraze emisyon an jodi an. Ti Koka renmen lè y ap ba l tabòk. Wi. Lè y ap rale djedou. Yo konn rale djedou? Yo rale djedou mwen, yo ban m tap, yo peze kou m. Mezanmi, m pa nan goumen. Medam, jere m. M pa ka dwa ap soufri konsa. Èske pa gen ministè pou. Pa gen ministè pou gason. Se bagay sa k fè m plis ap soufri. Men m pa ta renmen gen ministè tou. M renmen sa. M pa t ap janm pot plent pou yo. Ou pa t ap janm pot plent. Sa fè m mal, men kontinye, medam. Ou menm, ou konn kouche w a 2, 3. Non, m pa fè jan de bagay sa yo. Men yo konn pwopoze m sa. Yo konn pwopoze w. Yon sèl fwa, yo te fè yon konplo sou mwen. Gen yon demwazèl ki ban m randevou. Lè m rive, m wè 3 besti anvayi m. Yo rale mwal tèt mwen. M soufri anpil. Yo kraze m, yo kouche m, yo voye m ale. Ti Koka, so, m panse, mezanmi, medam yo, lè n ap kouche Ti Koka pou mwen, Ba l ti monnen an. Paske li visye, lè n pa ka ba l ti monnen an, lè n pwomèt li pizza, ba l pizza, pa ba l pate. Y ap ban m vye pate si. Vye pate si. Marinad. Yo konn ban bagay sa yo. Yo ban m marinad wi. E ba, m prèske gen kolestewòl wi. Tèlman manje bagay sa yo. Tèlman medam yo ban m, e sa yo ban mwen, yo pa ban m lòt bagay. Monchè, Ti Koka, di nou non, ki laj ou menm, ak kiyès w ap viv? Monchè, m ap viv avèk manman m e ti frè m. Pou laj mwen, m tèlman bay manti sou laj mwen, m pa sonje vrè a. Ou pa sonje vrè a. E m pa vle di l tou pou moun di ke e pa sa m te ba yo. Paske ou bay anpil manti. Anpil laj. M se yon nèg ki chaje laj. Chaje laj. Ou se yon nèg k ap grandi chak jou, chak jou ap gen laj, e laj yo ap retire, laj yo ap mete. M vrèman pa grandi chak jou. Paske m pa konn depi kilè m wotè sa. Wotè sa lontan. Ok. E Ti Koka, donk e nou wè vrèman, donk ou se yon nèg k ap fè la une sou rezo yo, Instagram ou se pa pale, TikTok menm se kote ou anvayi moun, moun yo renmen w anpil, yo renmen komedyen an, yo renmen moun sa ke wap pote ba yo chak jou a. Daprè ou, se yon siksè li ye ou èske ou satisfè de moun ou ye jodi an oubyen ou fyè de moun ou ye jodi an? Bon, e nap kontinye frape, nap kontinye travay, ann di ke siksè a se yon bagay ki gradyèl, ok, se yon bagay kap fèt de jou an jou, nap kontinye avanse ak sa nap fè a, M poko fin satisfè paske m son nèg ki ensasyab, men map kontinye frape de jou an jou pou map satisfè de chak grenn travay mwen fè. Ok. E Ti Koka, donk, e nou panse ke la komedi se yon bon bagay, e se yon bagay ki trè pozitif ke wap pratike, yon bagay ki se art jodi an. Donk, èske se sèlman komedi ou genyen anndan w kòm materyèl oubyen kòm zouti pou w ka sòti tèt ou oubyen pou w ka viv? E m son nèg e depi m depi m ap leve tout moun te gentan wè kalite e komedyen an lakay mwen. Men nòmalman e ou konnen papa m se Ti Koka, mwen menm se Ti Koka fils e la pou m di non an soti, kote non an soti tou. Papa m fè twoubadou, mwen menm mwen leve avèk talan mizikal la, m ekri, mwen rap e mwen fè 3 zan Ecole Nationale des Arts kote ke mwen t ap sòlfye, m t ap manyen piyano e m ka di ke mwen gen mizik lan nan san m tou. E trè byento fanatik mwen yo gen pou yo jwenn sa. Yo gen pou yo jwenn kèlke grenn mizik k ap soti. Nou mèt tèt frèt, m ap vini. An, enben, Ti Koka, jan nou wè a la, ou di ou te lekòl dèza, e pa sa? École Nationale des Arts, ENATS. Ok, ENATS. E m panse la tou, se yon kote ou petèt fè anpil frekantasyon, ou aprann anpil. E, bon, e Ti Koka, an nou pale kounye a de koze konbyen tan ou genyen depi w ap pratike sinema? E mwen ka di mwen kòmanse depi 2018, sa ki ka di ke m gen 4 an depi ke m ap frape nan domèn imoristik lan. Ok. M pa konn si mo sa a li bon. Non, bon. Depi l sanble l bon. Depi l sanble l bon. Baton. Baton. E, bon, ann di la jodi an, e Ti Koka, Ou se yon nèg k ap pratike sa yo rele komedi, ou nan ar, ou ekri, ou chante, ou rap tou. Donk, jodi an di nou non, kisa ki plis rantre w kòb? Èske komedi an jodi an ap ba w ti kòb ou pou fonksyone, oubyen ou still ap viv, ou di w ap viv a manman w, pa vre? Donk èske se ou toujou depann de manman w oubyen se komedi kounye a jodi an ki reponn a yon seri de bezwen? E ann di ke sa n ap chèche a nou poko jwenn li, sa k fè nou open for business ok e nap frape nap travay pou sponsor yo rive dèfwa gen kèk ti aktivite k fèt gen ti rantre k fèt pa rapò avèk kèk moun ki konn ban nou fè kèk piblisite pou yo nou fè sa n kapab men e poko sa men nap frape nap kontinye travay e ou konnen toutotan ke w kay manman w ou depann de manman w tou men nou met men nan pat la dèfwa lè n genyen pou nou viv lè n genyen pou nou viv epi dèfwa tou se e M oblije al aksepte de seri de bagay tankou dèfwa lè m razè, se yon fanm ki konn jere, ki konn jere m. Ou konprann? M konn aksepte yo drive m sou yon kapo machin oubyen nan koridò, sou bout mi, pou m antre yon ti kòb. Pou w antre yon ti kòb. Sa vle di. Pase m se, aktyèlman la m se yon pwostitiye. Wi, m se yon pwostitiye ki an aksyon, oke. M ap frape rèd rèd la. Rèd rèd rèd. Kote w wè m chita kote w la la, m ak tout sòs pwa m sou mwen. Kè. Sa vle di ou mache tou pare la. M tou pare. Nenpòt moun ki rele w la, a nenpòt kèl moman yo ka rele m la pou m kite cho a, se yon ijyèn li ye, depi m leve m pase pwa. Ou konprann, m tou pase pwa, men m nan cho a la, m pap ba w manti kote m kote w la, ou pa pran sant pwa sou mwen. M santi sòs pwa la. Pwa si sou mwen. Mwen gen pwa si sou mwen paske a nenpòt kèl moman yo rele m la pou m parèt tou rèd. Ok, Ti Koka, avan nou kontinye sou kesyon sòs pwa a, Ti Koka di nou mezanmi, Rele l kounya. Pa pran tan, paske li renmen se yon nèg ki visye, tout ti monnen satisfè l. Donk, Ti Koka, nou pa ka kontinye show a la, frè m, san nou pa salye kèk sponsor. Ok, nou gen Get The Look avè nou, ki se youn nan sponsor, si w bezwen enpresyon sou mayo, enpresyon sou bidon, enpresyon sou tas, ou mèt tcheke yo. E si w bezwen mete foto w sou yon bèl tablo tou, pa ezite, yo nan zòn Dèlma 93, nan nimewo 9, W ap jis rele yo nan 34 69 62 46. Fè kòmand tablo w, pa bliye rele yo nan 34 69 62 46. Get The Look ap jere w. Epi, mezanmi pa bliye, nou gen PGC, ki se Papa Greg Cell, pou tout materyèl elektwonik, Rele yo nan 46 49 42 42. Ou bezwen yon bon laptop, yon bon telefòn, pyès machin, pa ezite. Rele Papa Greg Cell nan 46 49 42 42, w ap jwenn bon sèvis e yo bay garanti. Si nou bezwen bon ti manje rive lakay nou byen rapid, nou mèt rele nan 31 69 87 76, 32 76 96 79 pou nou rele Elche Resto se yo menm kap pot manje a lakay ou pou ou. Anraje tou, ou gen sponsor sa la epi tou e m pa jwenn manje ki rive lakay la. Non, wap lap vini. Ou fòl vini. Lap vini, lap vini. Ou mèt banm adrès la, menm lè ou pa vini m prale wi. Ou menm lè ou pa vini ou prale. Oh m pral tcheke yo monchè. Antouka, e ou bezwen bèl linèt, Ti koka, ou bezwen bèl linèt, tcheke Look Golden. Look Golden nan nimewo 31 42 28 09. Pa bliye lè n ap pran lari an, solèy la anpil. Fòk nou met linèt yo pou nou pwoteje zye nou. Pousyè yo, fòk nou met linèt yo pou nou pwoteje zye nou. Donk, pa bliye tou, si w bezwen likid, ou bezwen pafen, ou mèt tcheke Mosa Versailles. Mosa Versailles. Nou mèt tcheke l, yeah, pafen. Yeah, medam yo fòk ou santi bon, ti koka. Men yo poko fè livrezon pou ou? Ou sa k pase w m pa nòmal? Non m ou pa twò. M pa twò ok. Ou pa twò anfòm non. Taton pa anfòm non. Ok. Taton jere w. Jere m. Ti koka MP promo, MP promo k ap jere m rèd rèd, rèd rèd. Epi mezanmi. Ti Koka di nou sa, rele l, pa bliye. Pa bliye rele l, rele l, mezanmi. Ann tounen Ti Koka, e nan kesyon sòs pwa a, ou konn ap kouche medam yo, yo di w ou pa gen bann oubyen medam yo kouche m. An, yo kouche w? Wi. M pa di m ap kouche medam yo, yo kouche m. Men èske sa konn rive ke w pa satisfè yo, kòmsi yo konn bezwen w plis, sa w fè lè konsa? Non, mwen m p ap ba w manti, mwen menm se yon lesbyen m ye. Yon lesbyen. E m pa gen anpil santimèt. Sa m gen anndan m kwè l rive yon santimèt. E se bagay sa ki vin fè m lage kò m nan dans le frottement. Dans le frottement. Dans le frottement. Ou gen dwa wè m ap yon fanm ap kouche m se sizo m fè. Dèfwa m konn di kèt, yo gen dwa, yo konn wè m ap fonksyone a yon fanm, si w wè m w ap di kèt, e pa e sizo l fè. Sa vle di m pa gen ase materyèl pou m rive a destinasyon. Pou m rive a destinasyon. Ti Koka, m wè cheve a ap long nan tèt ou. Djed la ap long anpil. M sur ke se avèk se avèk Les Secrets de France ou sèvi. Se yon sponsor ki gen yon lwil, menm lè w tèt kale, k ap fè Wi, l ap fè cheve w pouse. Donk, moun yo ki gen pwoblèm cheve yo k ap tonbe, cheve yo k ap kase, tcheke Les Secrets de Francy. Ok, se yon lwil ki vrèman bon, ki vrèman, vrèman, vrèman bon. Donk, Ti Koka, jodi a la, w avè nou nan Tan Lib. Nou di se yon fyète pou nou, pou nou gen yon jèn tankou w k ap fè yon bagay pozitif sou rezo yo ki vrèman atire atansyon tout moun, k ap bay tout moun plezi. Ti Koka, Instagram ou peyan? TikTok ou peyan? E ou konnen aktyèlman la TikTok la li poko ka monetize, ou konnen pwoblèm ki genyen pou Ayiti, depi Ayiti la TikTok la pa fasil ka monetize, e gen kèk travay ki pou fèt, ki poko fèt, pou nou jere rezo yo la, e pa bliye ke Ti Koka Fils ap chèche yon manadjè serye la, ki pou jere kont yo, ki pou jere monetizasyon, epi pou nou rantre de seri de bagay. Pou nou rantre de seri de bagay. Ti Koka, enben, nou rive nan yon pozisyon la, oubyen nou rive nan yon pati nan show a, kote ke nou pral vini avèk yon pwovèb. Pwovèb sa Ti Koka, ou pral gen pou di nou kisa w konprann de li. Ok? E n ap pran yon poz, n ap tounen. Jodi a, nou genyen kòm pwovèb, yon sèl dwèt pa manje kalalou. Ti Koka, kisa w konprann de pwovèb sa? Pwovèb sa, m konprann li nan plizyè fason. Yon sèl dwèt pa manje kalalou. Ok? Pou mwen menm, m vle konprann li tankou si m ap fè yon bagay, si m bezwen reyisit, ok, si m bezwen fè siksè, m pa pral kouri di se sèl mwen menm m pap bezwen moun ok dèfwa se moun ki bò kote w ki ka fè yon ide wè w wè yon ide ke l te pi piti Ok? Li ka fè w yon rezon, li di, ah, men si m te ou, men kòman m t ap fè sa. Se sa k fè m vin konprann li tankou, nan tout sa w ap fè, w ap bezwen moun. Pa janm di w p ap bezwen moun. Sa ka rive w ou wè tout sa w ap fè a vin parèt e pafè, pandansetan gen yon bagay se yon lòt moun ki pral fè w wè l. Yon sèl dwèt pa manje kalalou, nan yon premye sans, m wè l konsa. Nan yon dezyèm sans, gen de fanm ou konn ap fonksyone, ou bezwen manje yon ti kalalou, ou fè yon premye dwèt nan kalalou, li di ban m yon dezyèm dwèt nan de kalalou. Sa vle di defwa se 3 dwèt ki konn manje yon kalalou. Se 3 dwèt. Seksyèlman, se 3 dwèt ki konn manje yon kalalou. Sa pral depann de la vorasite e de la matière en question. Kontinye. Gade yon nèg mesye. So, ok. E premye sa Ti Koka di an, ki se w ap toujou bezwen yon moun. Pa wè, ou ka toujou reyisi pou kò w. Reyisit la ka toujou vin jwenn ou pou kont ou. Men toujou sonje, moun ki te avè w la, moun ki t ap ede w avanse a, fòk ou rekonesan anvè li menm. Avèk grenn dwèt sa, ou ka toujou foure l nan kalalou an, ou p ap janm monte a sifizaman de sa w bezwen pou w ka konstwi sa w ap chache a. Donk, jodi an la, ou gen privilèj. Ti Koka bò kote m, l ap fè yon bagay pozitif, m ap ede l avanse. M ap fè yon bagay pozitif, li chwazi ede m avanse. Chak moun ki bò kote w ka fè yon bagay pozitif, ede l. Pa manje pou kò w. Pa panse w ka rive pou kò w. Ou mèt t ap batay, batay ak tout fòs ou, w ap bezwen moun kanmenm. Ti Koka. Donk, e jodi a, yon sèl dwèt pa manje kalalou, nou tonbe nan ribrik sa. Ou di ke Ti Koka fòk ou bay, gen moun ki saf. Di nou non, jan w ap pale a, ou se yon nèg ki selibatè, ou gen madanm, ou gen pitit? E m selibatè, mwen pa gen madanm. E men gen anpil, mwen gen anpil moun sou mwen ki konn bezwen abize m. Ok, men dèfwa m konn panse m pral mennen yon vi serye avè yo, yo fin kouche m, m ap rele yo, m pa janm jwenn yo. Ou pa janm jwenn yo, se tris. Men pa dous, m pa kwè e dous m pa dous, m anfòm. Paske mwen m bay la prise de l'oignon, e m son nèg se papa zonyon m ye, yo rele m le père de l'oignon modèle. Paske lè m ap, m danje! Ou danje dans l'oignon. Wi, dans ce sens là, mwen m toujou bay ti zonyon. Toujou bay ti zonyon. Ok. E sa k fè w ka remake e m gen ti movèz alèn. Ou pa ka fè sa, ou pa ka fè sa, Ti Koka. Jan w ye a la, m sispèk ou bay zonyon tou paske alèn ou pa twò bon non. Li pa twò ok. M panse ke telespektatè yo e moun yo k pral gade a omwen. Y ap, yo ka pran sant li. Yo ka pran sant li. Sa vle di fò m ta jere yon bagay la. Paske m wè kamera la, n ap pale nan kamera, se de papa zonyon nou ye la, pandan n ap pale nan kamera la, m wè gen y a des mouches qui sillonnent. Sillonnent. Yeah. Ki fè patwouy. Patwouy. Ok. Ok. E Ti Koka, donk ou di ou pa gen madanm, sa vle di ou se yon nèg ki pou kò w. Wi. E ke èske ou bezwen yon moun jodi an la oubyen vi bouzen an ou renmen l? M renmen l, m renmen l. Men paske m poko jwenn yon moun ki retire m ladan l. Paske e pwostitisyon an y a pas de sot métier, si m lage kò m nan pwostitisyon e paske m poko twò ap rantre de seri de bagay. Ok, m konn fin, e m konn pa menm gen tan pou m repoze m, yo fin rele m jodi a la, e a 5 è yo rele m la, 7 è m gon zonyon pou m al bay pou 2000 goud, e sa pral depan de sitiyasyon ekonomik mwen, m konn bay li pou 1000 goud, konprann? M ap jere, m ap goumen. W ap goumen. Donk, e aktyèlman la, Ti Koka a la rechèch, se sa? Mwen a la rechèch. Men èske w konnen, èske w konnen Ti Koka, e medam yo k ap drive w la se pa yon bon bagay li ye? Li yon bon bagay. Li yon bon bagay. M renmen sa. Pa vin di l pa bon. Menm lè yo ban m souflèt, yo ban m kou, yo griji po do m, men m wè, m vin konprann ke se sa m te vin fè sou latè. Latè pa gen anyen ki serye ladan l ke sa. Ke m viv, ke m soufri pou m ale. Pou w ale. Pou m ale, e sa m, e sa m vin fè sou latè. Waw. Medam pa ezite, rele m, kontakte m pou nou abize m. Kontinye. Ti Koka, ou vrèman ap kraze cho a nan menm. Bon, se sa. Sa vle di se sa k bouzen nego a. Se lavi, se lavi di bouzen. Lavi di bouzen dans le ghetto. Dans le ghetto. Yeah. Ti wanyo nou, nou bay li byen. Oh wi. Nou jere sa. Ayayay. Gras a Dye. Ti Koka w ap soufri. W ap soufri. Ebyen, Ti Koka, an nou di jodi a ankò, paske cho sa li fèt espesyalman pou ou. Se sa k fè nou ba w tout libète w pou di tout sa w vle paske se pou ou cho a ye. Donk, nou pral fè yon bagay ki se olèmen. Olèmen Ti Koka, se yon pati nan emisyon an kote w ap leve men goch pou di non, men dwat pou di wi. Ok. Donk, Ou gen chwa jodi an pou di ant men goch e men dwat kiyès ou pran? E tankou la, ou di men goch, se non. Ou di non, men dwat pou wi. Anben, lè w di wi, wi poukisa? Non poukisa? Cho a, pati sa, ou pa gen kesyon sa pou poze. Anben ok, ok. Se just di wi oubyen non. Sa k pral tonbe nan men w lan, w ap pran l. Wi. Ok. Ti Koka di wi, li leve men dwat li. Ki dènye fwa w fè masisi? Oh! Jamè de ma vie, mesye! Non, men w te di wi deja. Non. Sa vle di ou... Sa trè pa ladan l. Sa trè pa ladan l. Non, non, jamè. Ok. Si w t ap gen chans jodi a, Ti Koka, pandan w di wi a, pou w di yon fanm ke w renmen l anpil, ou ta renmen l tounen nan vi w, se kiyès li t ap ye? Bon, m pa t ap di ankenn fanm tounen nan vi m, paske si yo t ale, se ke gen yon bagay ki pa t match, epi sa te la pou l te pase konsa, e m ap tou swete tout moun ki te kite m yo, oubyen ke se mwen, se relasyon ki pa t ka mache ankò, bòn chans, e aprann de erè yo, aprann de tout sa k te pase pou yo vin yon moun meyè, ok, pou moun yo pral gen nan vi yo a, epi pou vi a kontinye, pou yo kontinye viv, pou yo fonde yon fwaye. Site non moun sa yo. Site non moun sa yo. Yon pakèt. Youn nan moun sa yo. Youn nan moun sa yo. E m ap site. Kèt, m se yon nèg ki pa gen memwa nan domèn sa yo, vè. Ale Ti Koka. Non. Site non yon fi ou pote konsèy sa pou li, ki te nan vi w. E, kèt, mesye. Afiche foto a, Ti Koka. Non, talè, m pral site non l, wi. Montre foto a. M ap site, non, pi fò moun, kèt, gen k fiyanse, gen k marye, m pa ka twò site non, paske m pa vle fè pèsonalite pou deranje moun ki nan vi yo. Paske moun nan gen dwa tou pa vle konnen si l ta bezwen sa. Gen moun, ah, ou fou! Sa vle di, ou pa site non moun. Men sa, èske sa vle di jodi a tou ou pa fyè ke ou se bouzen, Ti Koka? Wi, m fyè. La, ann di la, Ti Koka, ann di la, Ti Koka, menm lòske moun sa ta konnen, mennaj li oubyen mari l ta konnen ke l ta yon bouzen. E yo pou site non ke m t avè yo, men m pa pral site non ke m t avè yo, paske sa pou m pwoteje karyè yo. Paske, imajine w, yon nèg, fanm nan gen dwa gen yon nèg nan vi l kounya la, epi l konnen ke gen de bagay li p ap fè, li p ap bay lebèf, li p ap bay zonyon, epi lè l vin aprann ke Ti Koka site non fanm sa ke l t avè l, li gentan konnen fanm sa se pa de zonyon l pa t pran nan men l, kounye a tèt li ka cho, li ka an kolè. Ok, jan patnè a konn di l ka an kolè. Li ka an kolè. Ok, lè l di kèt pou sa, jan, si manzè ta Ti Koka fils gen bagay li te konn pran nan men misye. Nou p ap ka fè pèsonalite. Nou p ap ka fè pèsonalite. Yeah. Ti Koka, manman w oubyen papa w, kiyès ou pi renmen? Manman m. Manman w. Ok. E Ti Koka, show sa, se yon bèl show. Bèl show. Se yon emisyon kote ke ou lib pou di sa w vle. Lib. Pou di sa w vle, Ti Koka. Lib de tou makaj. De tou makaj. Ou fè kadejak deja? Jamè. Okontrè se mwen k sibi kadejak. M sibi aksyon. Medam yo fè kadejak sou mwen deja. Gen 2 fanm k ap souse tete m, youn anba, fè 3, epi m ap pran souflèt yon lòt kote. M pa ka rele m dous. M pa ka rele w sekou e m pa menm ka al denonse w paske m anvi reviv yon moman konsa. Yeah! Ti Koka, ou kraze emisyon an nan men nou. Yeah! Ou fè tout, tout, tout emisyon an la w ap kraze l nan men nou. Sa e cho. W ap vann labou, labou, labouzinoloji. Labouzinoloji. Bouzinoloji. Maskilin. Maskilin. Bouzinoloji maskilin. Sa se mo wi, Ti Koka. Sa se mo, ok. Mo pa m. Mo pa Ti Koka. Se la syans ki etidye lè bouzin. Ti Koka, ou te nan ribrik Olè men. Ou te chwazi wi pou n te poze w nenpòt kesyon ki vin nan lespri nou. Ok. Si w te di non, nou t ap jis ret la. Ok? Donk se te sa e pati sa te ye. Donk mezanmi, Ti Koka di nou li bezwen moun. Nou tounen sou sa, nou met aksan sou li. Bezwen moun oh, kèt, yon moun nan sa yon bagay ou rete, ou rete la. Mezanmi ok, pa gen pwoblèm wi, m bezwen moun. M bezwen moun ki pou retire m nan vye vi ke m ap mennen an. E pa moun ki pa vin drive m pou y ale, paske m sibi twòp. M bezwen yon moun. Gade Ti Koka nan je, mesye. Yon moun serye. Ti Koka gade kamera dwat. Wi, m bezwen yon moun serye. Nou twò pa bon deyò a. Nou ban m manti, nou drive m n ale. Ti Koka, etan done ke ou se yon nèg ki trè pozitif, e tèm bouzen oubyen non bouzen an se afè pa w, kouche w sou kapo a, sou gravye, sou gravye se afè pa w, kouche w nan koridò a, se afè pa w, e Ki konsèy ou ta renmen pote pou medam yo ann di jodi an k ap sibi de tout sa ou menm jodi an w ap sibi? Bon, konsèy mwen m ap pote pou medam yo se, se jere tèt nou. Jere tèt nou, E kwè nan tèt nou, e chache mete bagay nan tèt nou, pou kòmsi nenpòt nèg pa panse yo ka drive nou pou ti monnen, e kiltive lespri nou plis, aprann pou nou vin endepandant, pou nou ka, kòmsi pou moun ka plis respekte nou. Si n ap fè l tou, si nou chwazi fè bouzen, m gen lòt konsèy m ka ban nou. Si sa e nan san nou ye, si se lwa k gate nou, si n ap fè l, fè l byen. Pa bliye si n ap fè bouzen pou manje, nou se bouzen alimantè e depi w fin manje w kaka. E si w ap fè bouzen pou bèl plimen, ou se yon bouzen plimatik an vwa de deplimen. Si w ap fè bouzen pou al Sendomeng, ou se yon bouzen fwontalyè, paske se fwontyè w janbe w pa al lwen. Ou pa al lwen. Ok? Si w ap fè bouzen, ou nan fanm, ou nan gason, ou se bouzen, medam e mesye, bonswa. Sa vle di, si n ap fè sa n ap fè a, fè l byen, fè l pou n ka kòmsi reyisi ladan l. Paske m pa pral di nou, nou se pitit sòyèt, dèfwa se men pou n mete sou yon nèg ki gen kòb pou nou fè yon bagay, reziye nou paske nou konn plimen gratis. Si nou jwenn fè yon kou, fè l, men pa rete ladan l, pa demere ladan l. Mwen menm m pa gen chans. Lè yo kouche m, yo ban m ti monnen, men nou menm si nou gen chans jwenn yon moun k ap ban nou bon kòb, ok, nou vle fè l, fè l byen, pa ret ladan l. Pa parèt tankou fanm ki sòt, k ap fè de seri de bagay, ki toujou rete atè. Ou konprann sa m di w lan? E konsèy sa m gen pou nou, kwè nan tèt nou, kwè nan travay pou moun pa derespekte nou. Yeah. Se trè enpòtan ke nou aprann chak lè n gen posiblite. Ke nou plen tèt nou avèk bagay pou nou pa depann de moun. E chak fwa w depann de yon moun, li gen posiblite pou l mennen w kote l vle. Li gen posiblite pou l fè w vin sa l vle. Sètadi ke ou vin pa responsab tèt ou. Ou vin pa ka reponn avèk bezwen w yo. Men tou, se pa paske w pa ka reponn a bezwen w yo tou, pou w pa ka kenbe tèt ou, pou w pa gen diyite. Fòk ou travay sou ou. Se sa ki enpòtan. Donk, jodi an la, ou se fi, ou se gason, mete bagay nan tèt nou mesye dam. Eseye aprann. Kreye nou chak jou. Eseye pou nou wè kòman nou ka depann de nou. Pou moun pa di nou, fè dis, fè dat, e lè nou reponn non pou moun nan, jodi an, vin swa repwoche nou de sa l te konn fè pou nou. An nou sòti tèt nou, an nou aprann. Al lekòl, menm lòske an Ayiti se vrèman difisil pou nou aprann, paske lojikman ou pa ka aprann pandan w ap aprann w ap panse a manje. Ou pa ka ap aprann pandan w ap aprann, w ap panse a kawotchou k ap boule nan tèl zòn ke w pa ka pase. Non, pwoblèm grangou a ret deyò a, paske dènyèman la, m ap fè, m ap fonksyone avèk yon fanm, gaz ap bouyi nan vant mwen, gaz ap bouyi nan vant li. Li di ke sa, e nan vant ou gaz la ye? M di non, nan vant mwen frekan, vant pa w. E nou gen pwoblèm gaz nan peyi a? E gen pwoblèm gaz, pandansetan gaz ap bouyi nan vant mwen, gaz ap bouyi nan vant li, se yon pwoblèm e manje ki gen nan peyi a la. Se yon pwoblèm manje. E sa k fè w pi dire tou lè w ap fonksyone. Oh, m bezwen vini, m pa ka vini paske m grangou. Moun nan panse, dèfwa konn panse se pwa m pase poutan se anba kè m ki fon. Anba kè w ki fon. Gon vid nan mwen. Gon vid. Dèfwa m konn di yon fanm m santi m gon vid nan mwen, li panse se de li m ap pale, li di oh m bezwen konbyen mwa ti se manje m bezwen. Grangou m grangou, e pa lanmou. Antouka, mezanmi, se jan Tiko ka di nou an, li vrèman difisil an Ayiti pou w aprann an pè. Paske ou pa ka ap aprann pou w ap panse a manifestasyon. Ou pa ka ap aprann pou se fatra w ap travèse pou w pa ka pran yon bon sant pandan w ap mache. Ou pa ka ap aprann pou w ap panse kisa w pral manje pita. Li difisil, men li pa enposib. Ou ka aprann. Kenbe tèt ou, demen pou w ka yon moun ke yo pa ka repwoche de anyen ki negatif. Ok, Ti Koka, m panse nou rive veritableman nan fen show a. Kote ke ou pral gen pou salye moun ou yo, patnè w yo, medam yo k konn abitye kouche w tou. Alèz, m ap salye tout kamarad yo, tout konfrè yo, tout zanmi m, tout fanatik mwen yo, m ap di nou mèsi, ok, paske nou toujou sipòte m, tout moun ki abòne ak paj la, e tout platfòm mwen yo, ke w te abòne, ke w potko abòne, e m ap di nou mèsi, kontinye pataje travay yo, m ap salye Kibistarman, m ap salye Bisent 509, m ap salye e Papi Jak, m ap salye tout zanmi m yo nèt Christopher Dounon, m ap salye Èldè, ok, tout zanmi m, tout frè m, tout sa m poko site, Steve J Bryan, ou konnen m manke di Steve J. Steve J. Steve J Bryan, m ap salye tout nèg sa yo, fò m fò m fò m fò m fè w konnen tou ke Steve J se yon nèg ki te ban m anpil sipò lè m ap kòmanse, ok, m ap salye Echann Stars, Magazine. Yeah, m ap salye Greg Promo, M ap salye John Kerry Smith. M ap salye Vibe Creole, Jordan Promo, ok, nèg sa yo k ap fè yon travay serye deyò a. Promo Nation, Jay's Promo Nation, m M ap salye tout nèg sa yo nèt. M ap salye manman m, m konnen k pral pran plezi pou l gad show a, papa m Ti Koka Wanga Nègès. M ap salye sè m nan lakou Paris, Neybi, e k ap kraze TikTok, ki toujou prezan. E si gon zanmi m pa site, m konnen li pral joure m anpil, paske mwen menm nou tout la nan kè m. Menm lè nou pa vle m site non nou, men nou nan kè m. M bliye! E bliye m bliye. Sa toujou rive m lè m pral site non zanmi m yo, m bliye, annapre. Ou bliye yo. Yo joure m. M ap salye Kama nan Sendomeng. Kama, vye patnè m. Vye patnè m ke m dwe 2 manje nan Enats. 2 manje. M ap salye Kama k ap souse kann nan Sendomeng avèk Kalens k ap fimen marigwana nan Silo. M ap salye tout moun sa yo nèt avèk JB Flow ki plase a yon nèg nan Sendomeng. Ah, w ap kraze bagay la. Yeah. Ok, e Ti Koka, men, m p ap ba w manti, e se yon plezi pou m avè w jodi an. Se te yon plezi pou m avè w tou, frè m, e m espere ke menm jan w t ap bay konsèy pou moun yo, moun ki bezwen pafen yo, pou y al, pou yo kontakte pou pafen yo, m espere w tou kontakte yo tou. Pou mwen. Pou ou. E pa kontakte non, tou pase pran pa w la. Ok. E m gen lenpresyon w ap bay adrès la, men w genlè pa konn kote l ye. Men fò w jere sa paske w pa ka ap fè cho avè m la pou vrèman. Talè a m manke kriye, w panse se fache m fache pou medam yo k ap abize m nan? Non, se ou menm. Se mwen menm ki pwoblèm. San babwo, ou pa ka fè yon cho avè m pou anba bwo w au voisinage de mon nez. Au voisinage de mon nez. Ou se moun ki pou fè emisyon a moun e do pou bay. Do pou m bay. Epi fèmen anba bra w. Fèmen l tankou konsa. Yeah. Ok, e Ti Koka, mezanmi ou vrèman fè nou ri e ou vrèman pran plezi avè nou. Mwen menm Ti Koka se yon vye patnè ke m konnen lontan. Donk, jodi an la, nou te gen chans pou nou te pale avèk Ti Koka Fils, alyas Bouzen Nego, ki te sou plato a, ki t ap pale nou de kòman medam yo abize l, kòman yo trete l, kòman yo pa peye l lè yo kouche l. Ebyen, kite nou di w, Tan Lib rive la pou jodi an. W ap gen pou jwenn Tan Lib sou chanèl Jenès Pwodiksyon Ayiti an. Men pou w jwenn li, fòk ou al abòne. Lè w fin abòne, fòk ou pataje emisyon an. Lè w fin pataje l, fòk ou like li. E konsa, w ap ka ede nou pou nou pran lòt moun, pou nou avanse plis avèk emisyon sa. Tan Lib se emisyon ki antre lakay ou prèske chak semèn. Yon emisyon san diskriminasyon ki fèt pou pi piti yo e pou pi gran yo. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt pi bon, yon lòt pi bèl emisyon. Bye!